Mwen salye ou menm k ap gade videyo sa. Ankò yon fwa, mwen pote yon sijè ki trè enpòtan pou ou. Ki sijè li ye? Ann ale nan sijè a. Imajine w nan yon relasyon amourez. Nou damou, nou gen anpil tan nou renmen, nou fè anpil eksperyans, des expériences incroyables. Men, tou de patenè yo, youn nan yo pa konnen Bondye. Oubyen nou te kapab di, de moun sa yo, yo pa konvèti. E de moun sa yo jire pou yo pa janm kite. Men aprè yon bon tan, e Bondye voye yon sèvitè vin pale avèk youn nan yo. E aprè yon pakèt pale, e sèvitè Bondye a konvenk youn nan yo pou konvèti. E moun sa, li vin aksepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl li. E lè moun ki youn nan sa k pa konvèti a, e li vin deklare, li vin konnen ke mennaj li an vin konvèti, e li deklare ke li p ap kite mennaj li an pou sa. Mennaj li an fè chwa l, li konvèti, men li menm, li p ap konvèti. E li jire sou vi l, li p ap konvèti. Kounya la, ou menm, kisa w panse k ka rive relasyon sa? Èske moun sa k pa konvèti a, li pral vin yon faktè ki pou konvenk moun ki aksepte Jezi Kris kòm Sovè pèsonèl li an, pou mennen l kote l te ye oparavan? Oubyen moun ki aksepte Jezi Kris la, èske w panse li pral an mezi pou l kapab konvenk moun sa ki jire sou vi l ke l p ap konvèti a? Kisa k ka rive relasyon sa? Si w te nan ka sa ou menm, kisa w t ap fè?